pou li, lapriyè pou li. Paske lè w tande deklarasyon Izo, li di si w touye yon grenn moun pa m, y ap touye 20 bò tras pa w. Kisa k bay Izo dwa touye moun anndan peyi a? Dayè, m pral di nou yon bagay byen. M pral di nou yon bagay. Monchè, se teworis yo ye. Gen moun k ap pran pòz y ap pale pou dwa imen. Kisa dwa imen fè pou nou dat y ap touye nou, y ap egòje nou, y ap kidnape nou? Sa dwa imen regle? Anyen. Donk yo fèmen bouch yo, kite komisè Muscadin fè travay la. Nou bezwen plizyè komisè Muscadin. Komisè Muscadin bravo, nou felisite w e peyi a dwe w yon meday. Donk, nou menm nou di moun sa yo, olye yo al ede komisè Muscadin, y ap pran pòz ipokrit yo oubyen yo se ipokrit. Paske sa komisè Muscadin ap fè a, si l pa fè li, moun sa yo demen manman w e papa w, se frè w, se yon zanmi w y ap touye. Donk, mwen menm, mwen wè komisè Muscadin kòm yon Sen Michèl akanj ke Bondye te voye kwape Satan nan paradi. Donk, se egzakteman sa komisè Muscadin ap fè la. E komisè Muscadin, peyi a gen pou l trè rekonesan anvè w. E mèt Léon Georges di tou sa. Tande a tonbe nan Matisan 6. Pou jounen 2 jen 2021 an sèlman, si n dwe fè done CARD yo konfyans, yon trantèn kretyen vivan pèdi lavi yo. Yo jete anpil nan kadav yo nan lanmè. 17 jen 2021 menm, Tibwa ta pral eseye pran revanj li, yon senkantèn lòt konpatriyòt bwè dlo dan yo. Gédéon Jean, se direktè egzekitif CARD. Te gen yon douzèn de moun a Matisan 2 A, ou genyen 4 a Matisan 2 B, te genyen 7, prè de 7 moun sou wout prensipal la, jiska de Matisan jiska Fontamara, oubyen de zòn Sent Bènadèt jiska Fontamara, ou te genyen de moun ki mouri a Matisan 1, a Matisan 7, a Matisan 17, a Matisan 6, etsetera. Gen de fi ki te vyole, don Joana ainsi connu. E ta pral gen egalman le 17 jen dans la soirée, kote ke gang Ti Bwa ki son alye G9, ebyen ta pral eseye siprann Gran Ravin pa Sen Jid, e nan jou swa sa a, gen yon senkantèn de moun ki te mouri, don plizyè, yon ventèn de sivil. Donk, apati de jou sa a, ebyen, Matisan, li tounen yon sòt de bouchi a syèl ouvè. Timoun, jenn, granmoun, gason, fanm, se pa ni de, ni twa kretyen vivan ki tonbe anba bal bandi soti jen 2021 pou rive jen 2022 sa a. Genyen yo lage nan lanmè, gen lòt menm se chyen ak kochon ki manje yo. Mal bourik fè kadejak sou tifi ak fanm lè lide yo di yo. Chofè machin ak moto ki brave danje a toujou gen yon lajan ap bay bandi chak jou, chak semèn. Malgre sa, lavi yo pa garanti. Sa pa di otorite san konsyans isit yo anyen. Se woule bèl machin blende, al nan klèb, pil boubout ak sekirite, bafle lajan leta pou granmesi. Ebyen, nan kominike sa a, nou raple ansanm de fè, ansanm de moun ki asasine nan jou sa yo e ansanm de lòt kanaj ki fèt kote ke Matisan son vrèman son veritab teyat de la mò. Donk yo tire sou tout moun yo vle. Donk jodi a se bandi ki enpoze lwa yo, ki enpoze dè, sa vle dè tarif a chofè transpò yo, etsetera. Donk se yon sitiyasyon ki eksplike tou senpleman ke, enben, Leta pa obtanpere a obligasyon li. Sitiyasyon Matisan lakòz yon bon pati nan depatman Lwès la mete sou ansanm rejyon Gran Sid la separe ak rès peyi a. CARD raple popilasyon depatman sa yo ki te deja ap monte yon maswife pa do ak pwoblèm Matisan, tranblemanntè 14 dawou 2021 an te vin mete apse sou klou yo. Moun sa yo pa konn ki sen pou yo rele. Malere malerèz yo pa ka peye avyon pòdyab, yo pa gen pil lajan pou travèse nan lòt wout difisil yo, yo pa vle al pote tèt yo labatwa nonplis nan pase Matisan. Yo pa konn si pou yo monte, si pou yo desann, moun sa yo ki de bra balanse, blije lage sò yo nan men Granmèt la. Depatman sa yo ki vilnerab vin ankò pli vilnerab paske komès la li kaziman pa egziste. Sa di de depatman sa yo a lwès. Donk se yon sitiyasyon ki mande pou nou mete aksan sou li. Anpil fanmi ap pati kouri kite lakay yo chak jou Bondye mete. Menm yon slip, yon pantalèt yo pa gentan pran. Lekòl fèmen, polisye kouri kite komisarya pou koz ensekirite, se pa popilasyon sivil la pòdyab ki pou ta rete. Yo blije mete van nan vwèl yo pa milye pou chape anba bal bandi. Genyen ki al pran refij yo nan sant espòtif Kafou a, ki al viv tankou bèt. Genyen ki al mande ladòmi kay bon samariten. Gen lòt ki al viv nan lòt zòn anndan peyi a. Malgre sa, mizè yo lwen pou kaba. Se diskriminasyon, se kadejak. Deplase yo, yo sibi diskriminasyon kote y ale. Pa egzanp, a Kafou, nou gen de ka, ebyen, de moun ki rankontre avèk nou, ki eksplike ke, ebyen, nan zòn kote yo ye a, yo di yo moun Matisan, yo di yo kidnapè, yo di yo se vòlè yo ye, se kidnapè yo, se moun Matisan yo ye, donk yon sòt de diskriminasyon. E menm lè fi, enben yo objè de vyòl nan estrikti dakèy yo. Donk pa gen swivi ki fèt pou moun sa yo. Tout sa n tande k ap pase la souple, ou tande Ayiti gen peyi zanmi wi, Ayiti nan Nasyonzini wi, soti nan Minustah, pase pran Minujust, tonbe nan BINUH. O wi, y ap soutni eta de dwa. Kibò? Kòmsi la, ou pa ta di yo pa fè nouvèl, yo pa li rapò òganizasyon dwa moun yo. Genyen koperasyon entènasyonal la, puiske ke se swa atravè la Charte des Nations Unies ou ankò atravè manda diferant misyon ki enstitiye an Ayiti de 2009, de 2004 a jodi a, sètadi minustah, MINUJUSTH e BINUH. Donk tout misyon sa yo, yo genyen manda ki chita sou eta de dwa, dwa imen, stabilite enstitisyonèl. Donk se yon responsablite ki pataje. Pou Sant Analiz ak Rechèch nan zafè dwa moun, moman se pa chita fè radotay, fè twit, fè bèl pwomès. Se pou fanm ak nèg ki nan Leta yo k ap touche pil lajan yo mete grenn, pran tout dispozisyon pou pèmèt pèp la rale yon souf anba ajisman malonèt nèg ak zam yo. Sispann al bwè diven ak blan je vèt k ap pase n nan salami. Sispann reyini nan gwo otèl Petyonvil, pale sa n pa bezwen sou non pèp la. Se mete mwayen ak estrateji deyò pou kwape zak ensekirite ak vyolans tout kalte yo. Les 160 millions de dollars américains promis par les États-Unis, le Canada et la France, c'est bien de faire des promesses, mais aujourd'hui la sécurité, nous dit, c'est une question de moyens. Donc il faut donner des moyens concrets à la police nationale d'Haïti. Donc le gouvernement a l'obligation de prendre des dispositions pour garantir sécurité citoyen yo, conformément à la Constitution et à engagement que l'État haïtien prend au plan international, c'est-à-dire ensemble des traités, pactes et conventions que l'État haïtien partie a yo menm. Men de l'autre côté, coopération internationale la, li dwe konkretize ansanm de pwomès yo. Donk, jodi a, lapolis bezwen mwayen konkrè, li bezwen sipò popilasyon an, li bezwen sipò fòs sosyopolitik òganize yo pou retabli sekirite. N ap raple, pou mwa jen 2021 an, se pa sèlman Matisan moun t ap mouri san kanpe. 31 me 2021 nan aswè jouska premye jen, katouch te gentan fè mikalaw nan kat kwen Matisan. 2 jen 2021, Sant Analiz ak Rechèch nan zafè dwa moun rapòte li te midi tapan lè Gran Ravin, nan tèt kole ak 5 segond Vilaj Dedye, atake Tibwa pou reprann kontwòl Matisan 1 jouska Matisan 25, pase Matisan 2 A tonbe nan Matisan 6. Pou jounen 2 jen 2021 an sèlman, si n dwe fè done CARD yo konfyans, yon trantèn kretyen vivan pèdi lavi yo. Yo jete anpil nan kadav yo nan lanmè. 17 jen 2021 menm, Tibwa ta pral eseye pran revanj li, yon senkantèn lòt konpatriyòt bwè dlo dan yo. Gédéon Jean, se direktè egzekitif CARD. Te gen yon douzèn de moun a Matisan 2 A, ou genyen 4 a Matisan 2 B, te genyen 7, prè de 7 moun sou wout prensipal la, jiska de Matisan jiska Fontamara, oubyen de zòn Sent Bènadèt jiska Fontamara, ou te genyen de moun ki mouri a Matisan 1, a Matisan 7, a Matisan 17, a Matisan 6, etsetera. Gen de fi ki te vyole, don Joana ainsi connu. E ta pral gen egalman le 17 jen dans la soirée, kote ke gang Ti Bwa ki son alye G9, ebyen ta pral eseye siprann Gran Ravin pa Sen Jid. E nan jou swa sa a, gen yon senkantèn de moun ki te mouri, don plizyè, yon ventèn de sivil. Donk, apati de jou sa a, ebyen, Matisan li tounen yon sòt de bouchi a syèl ouvè. Timoun, jenn, granmoun, gason, fanm, se pa ni de, ni twa kretyen vivan ki tonbe anba bal bandi soti jen 2021 pou rive jen 2022 sa a. Genyen yo lage nan lanmè, gen lòt menm se chyen ak kochon ki manje yo. Mal bourik fè kadejak sou tifi ak fanm lè lide yo di yo. Chofè machin ak moto ki brave danje a toujou gen yon lajan y ap bay bandi chak jou, chak semèn. Malgre sa, lavi yo pa garanti. Sa pa di otorite san konsyans isit yo anyen. Se woule bèl machin blende, al nan klèb, pil boubout ak sekirite, bafle lajan Leta pou granmesi. Ebyen, nan kominike sa a, nou raple ansanm de fè, ansanm de moun ki asasine nan jou sa yo e ansanm de lòt kanaj ki fèt kote ke Matisan son vrèman son veritab teyat de la mò. Donk yo tire sou tout moun yo vle. Donk jodi a se bandi ki enpoze lwa yo, ki enpoze dè, sa vle dè tarif a chofè transpò yo, etsetera. Donk se yon sitiyasyon ki eksplike tou senpleman ke, enben, Leta pa obtanpere a obligasyon li. Sitiyasyon Matisan lakòz yon bon pati nan depatman Lwès la mete sou ansanm rejyon Gran Sid la separe ak rès peyi a. CARD raple popilasyon depatman sa yo ki te deja ap monte yon maswife pa do ak pwoblèm Matisan, tranblemanntè 14 dawout 2021 an te vin mete apse sou klou yo. Moun sa yo pa konn ki sen pou yo rele. Malere malerèz yo pa ka peye avyon pòdyab, yo pa gen pil lajan pou travèse. travèse nan lòt wout difisil yo, yo pa vle al pote tèt yo labatwa nonplis nan pase Matisan. Yo pa konn si pou yo monte, si pou yo desann, moun sa yo ki de bra balanse, blije lage sò yo nan men Granmèt la. Depatman sa yo ki vilnerab vin ankò pli vilnerab paske komès la li kaziman pa egziste. Sa di de depatman sa yo a lwès. Donk se yon sitiyasyon ki mande pou nou mete aksan sou li. Anpil fanmi ap pati kouri kite lakay yo chak jou Bondye mete. Menm yon slip, yon pantalèt yo pa gen tan pran. Lekòl fèmen, polisye kouri kite komisarya pou koz ensekirite, se pa popilasyon sivil la pòdyab ki pou ta rete. Yo blije mete van nan vwèl yo pa milye pou chape anba bal bandi. Genyen ki al pran refij yo nan sant espòtif Kafou a, ki al viv tankou bèt. Genyen ki al mande ladòmi kay bon samariten. Gen lòt ki al viv nan lòt zòn anndan peyi a. Malgre sa, mizè yo lwen pou kaba. Se diskriminasyon, se kadejak. Deplase yo, yo sibi diskriminasyon kote y ale. Pa egzanp, a Kafou, nou gen de ka, ebyen, de moun ki rankontre avèk nou, ki eksplike ke, ebyen, nan zòn kote yo ye a, yo di yo moun Matisan, yo di yo kidnapè, yo di yo se vòlè yo ye, se kidnapè yo, se moun Matisan yo ye. Donk, yon sòt de diskriminasyon. E menm lè fi, ebyen, yo objè de vyòl nan estrikti dakèy yo. Donk, pa gen swivi ki fèt pou moun sa yo. Tout sa n tande k ap pase la souple, ou tande Ayiti gen peyi zanmi wi, Ayiti nan Nasyonzini wi, soti nan MINUSTAH, pase pran MINUJUST, tonbe nan BINUH. O wi, y ap soutni eta de dwa. Kibò? Kòm si la, ou pa ta di yo pa fè nouvèl, yo pa li rapò òganizasyon dwa moun yo. Genyen koperasyon entènasyonal la, piske ke se swa atravè la Charte des Nations Unies ou ankò atravè manda diferant misyon ki enstitiye an Ayiti de 2004 a jodi a, sètadi MINUSTAH, MINUJUST e BINUH. Donk tout misyon sa yo yo genyen manda ki chita sou eta de dwa, dwa imen, stabilite enstitisyonèl. Donk se yon responsablite ki pataje. Pou Sant Analiz ak Rechèch nan zafè dwa moun, moman se pa chita fè radotay, fè twit, fè bèl pwomès. Se pou fanm ak nèg ki nan Leta yo k ap touche pil lajan yo mete grenn, pran tout dispozisyon pou pèmèt pèp la rale yon souf anba ajisman malonèt nèg ak zam yo. Sispann al bwè diven ak blan je vèt k ap pase n nan salami. Sispann reyini nan gwo otèl Petyonvil, pale sa n pa bezwen sou non pèp la. Se mete mwayen ak estrateji deyò pou kwape zak ensekirite ak vyolans tout kalte yo. Les 160 millions de dollars américains promis par les États-Unis, le Canada et la France, c'est bien de faire des promesses, mais aujourd'hui la sécurité nous dit c'est une question de moyens. Donc il faut donner des moyens concrets à la police nationale d'Haïti. Donc le gouvernement a l'obligation de prendre des dispositions pour garantir sécurité citoyen yo, conformément à la Constitution et à engagement que l'État haïtien prend au plan international, c'est-à-dire ensemble des traités, pactes et conventions que l'État haïtien partie a yo menm. Men de l'autre côté, coopération internationale la, li dwe konkretize ansanm de pwomès yo. Donk, jodi an, lapolis bezwen mwayen konkrè, li bezwen sipò popilasyon an, li bezwen sipò fòs sosyopolitik òganize yo pou retabli sekirite. N ap raple, pou mwa jen 2021 an, se pa sèlman Matisan moun t ap mouri san kanpe. Nan plizyè zòn nan rejyon metwopolitèn lan, tankou Site Solèy ak Dèlma, moun t ap mouri tankou poul anba bal. Mwa jen ane pase a, plis pase 200.